sa k te rive nan dènye epizòd la? Men bon zen! Fi a tèlman pran fòm, li di, nimewo konpoze bloke pou tout ti bouzen. Ti bouzen. But se li gen kèk bagay sou dezi, se li menm. Bonswa, mesye, se ki? Non, non, Ziggy. Te mèt te gen yon chato! E pa Lazi ki t ap vini a frè l lan. Ziggy, Ziggy, Ziggy. M konnen pafwa aksyon w konn vrèman egzajere. Oh wow. Alright? Oh wow. But, sa ou konn sa se vi m chanm kote m kouche. Di m tou. Bèl ti moman k mwen la. Non, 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 non. Ou wè sa? Ou wè sa? Non, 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 non. Ziggy, Ziggy, Ziggy. Wòz. Ziggy. Wòz, ou wè? Ou wè m pa kenbe w, ou konnen fò w sòti. Wòz. Wòz. Ah. Wòz. Ziggy, timoun nan se yon timoun li ye m ap leve. Sa w konprann? Mwen pa ka timoun, kite m monchè. Wòz. Amitye an pa rive la. Gade rasin nan k ap sot nan dyòl mwen mesye. Se pa zègèn ap pede rele m konsa menm. M ta konnen w gen moun ou pede pèsiste w. W al voye yon mesaj la m tande sa m di. Mwen pati, mwen m pa ka jwenn ou, m ap oblije kite yon mesaj. Te vle pale w de eksperyans nou te fè yè swa nan machin nan. Oh, sa te tèlman dous, bebe, m pa t atann a tou sa non. Se konsa bagay sa dous konsa. Medam deyò sa yo gen règ mari sa madanm ou pa ka fè pou ou. Kounya m konprann tout medam yo k ap fè nenpòtekwa nan lari a. Se te tèlman cute. Woy. Pitit, m oblije fè yon bagay pou ou la, paske bagay sa te two bon, m deside pou m fè yon ti gato, ok cheri? So si w al gade nan machin lan, w ap jwenn yon bagay nan bwat a gan an ke m kite pou ou, ok bebe? Ah, mèsi anpil pou bèl ti eksperyans sa, bebe. Ah, m pa ka tann lòt jou n ap wè la. Ban mwen kilòt sa nan zen. Rele m dakò, di m kijan w wè bagay yo. Love you, bye. An rele manmzèl. Kèl bèl kado. Mwen ka jwenn yon mesaj. Mesaj, mesaj, tabarnak. Ankèt, gade tout la. Shit, bèl sipriz. Shit. Sa madanm ou pa ka fè pou ou a. Bèl ti moman, bèl kado wi. Bèl moman sikre. Toulèka, sere l la aba pou fi sa pa al pale nan tèt mwen anndan pita. Shit. Bèl sipriz, mesye. Kèt, mesye. M grangou m gen nan wèl mwen la, mesye. Kèt. La pase pi 9 m al pran manje. M al lakay la m wè sa l kite m pran. M al pran chans. M ap parèt lakay la la pran men gwosè djòl li. Al pale tenten. M ap rive kanmenm. Petèt li ka chanje avi, li ka kite yon bagay mwen aswè a. Li a di, gade lè m ap sot travay pou fè fi a plezi. Li retounen se joure, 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 joure. Pale anpil yon kesyon de zigi, zigi. Masisi sa m gen pou m kwaze avè l anndan bout kay sa. Bondye ap fè m gras la kanmenm. Kòm fil do li deja pete, m a repete l ankò pou li. Yon ti pou kraze fwaye. Se yon zigi, madanm nan pa gen tan. Se yon zigi, zigi, zigi. Amitye an pa rive la, Ziggy. Ah, ok, Rose, m ale. Bye bye, Ziggy. A demen. Dakò. M nève, malpwòpte, moun nan toujou nan pwoblèm ap vin rele w. Nan kisa moun pran la? Bay Ziggy sa la wap pale de Ziggy sa toujou. Rete. Oh oh. Gade yon nèg an gran. Ah, men bagay machè bay moun tèt yo. Ou non zigi, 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 zigi. Ou poko sot travay, alò ou fèk antre sot travay, menm bonjou pa di m, menm bo pa bo. Paske w pa merite sa. M pa merite sa? Sa k fè m pa merite sa? La m pa peye l tou? La pa lakay mwen tou? Alò w pa fè anyen pou m manje. Ou nan anyen pou manje. Oh oh. Ou gen bòn isi a? Se kòm si. Fè m konprann. Fèk sot di sa nan machin nan. Ou gen bòn isi a? Se mwen m te pase pi nèf, m te pran manje m. Bon, ou pa t pase pi nèf, ou ta tou pran yon plat pou mwen. Pwoblèm. Ou ta di fò m te kanpe devan fou a pou m ap fè manje pou ou. Ou ta di si ou ta di m pote yon plat pou ou. Sa k fè w pa ka pote yon plat pou mwen? Sa k mennen w isit? Ki wout ou fè? Si se mwen ki te voye chache w Ayiti, lè konsa w te tounen, w te tounen Ayiti sou tèt, ou t al vann sosis. Tande, moun tankou w ka voye al chèche moun Ayiti. Ou t al vann sosis. Jan m wè fò, vann sosis. Jan m wè fòm tèt ou a, ou ka al chèche moun Ayiti, 10 ti piti tankou w cheri. Komaba, ou gon pwoblèm moun ki peyi w ye? 10 ti piti tankou w cheri. Gade figi fi a mezanmi, se pede joure, joure, joure. M ap travay di, kwè se pou m ap travay di konsa. Fè w plezi, fè w bèl, se pou ou konsa. Fè plezi, fè bèl, oh! Ah machè, sispann joure, sispann joure. Jodi a m pase nan magazen, vini, vini cheri, vin chita sou mari w. Ah vin chita sou mari w. Kisa k genyen? Vini m fè w plezi jodi a. Ou fè m plezi? Ben wi. M sou sa, e pou ou. Ah machè. Jodi a cheri m tèlman ap panse avè w, menm bòs la mande m sa m genyen. Ah. Panse avè m? Anpil. Gade jodi a m menm pase nan yon magazen m achte kado pou ou. Wouch! Sa w konnen w renmen yo. Wi, Kiki ban mwen, ban mwen. Wi, afè lontan m pa tande Kiki sa mezanmi. Ah, Kiki, ann ale. Kiki, Kiki. Wouch! E toujou cheri. Mari m konnen m renmen valiz. Ah, fè w plezi. Ah, ou fè m plezi. Vle lapè, afè kont lan fò l fini cheri. Bon ti rad konsa, menm ti rad sa. L ap bon pou ou. E bon, grangou. Gon rès sòs somon la. M a ba ou lapè cheri. Bay pou bay moun fou cheri, w ap sanble a moun fou. Men sa m ta fè pou ou la, ou grangou, gade. Ap fatige vre. Talè poko. Sa w wè cheri, sa w wè de kado. Poko, poko, poko. Gade kado yo non cheri. Poko, poko, poko. M pa konprann. Ah sa se yon long istwa. Lè m al achte nan magazen an epi Talè, talè, ey, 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 talè. Zen sa mande chita, poko. Ricky, pale. Ah, cheri, pa nou pase sou sa avan. M pa sou sa yo ankò, e sou sa m ye. Ebyen, gade n ap chache lapè epi se bagay diskisyon. Kilòt la se nan magazen an, cheri. Non. Ou konn sa fè, gade, ban m al pran douch. Ban m al pran douch. M desann. Ricky, kilòt sa pa nèf, non. Ta, ta, tan, cheri, n ap vin sou li. M pral pran douch, m ap tounen. Ok, kite m al desann. Gad figi mesye a. Ok, cheri. W ap kouri. M pa ka kouri nan kay la. W ap kouri, w ap kouri. M ap vini. Bondye fè w konn kiyès mwen ye. Ah, t'inquiète. M la m ap tann ou. Wi, m konnen se yon zen. M konnen se yon pwa tchous ki nan men w. Yon pwa tchous ki nan men m. W ap di m kote kilòt sa soti. M pral pran beny, epi m ap tounen. Ou pral pran beny? Non, ta gade kado, cheri. Ou ta di m mèsi. M pa sou kado ankò. Se sou sa m ye mwen menm. Bondye fè w konn ki moun mwen ye. M ap chache al. Al benyen, ale non. M ap vini, cheri. Ale non. Gade istwa Ricky, mesye. Kounye a ki enpav k ap met vye ansyen kilòt 3 pou 10 sa a? Sa pa ta ka pou mwen, sa pa ta ka kilòt Ricky achte pou mwen, li pa size mwen, epi se yon kilòt ki mete deja. Ricky nan bouzen. Men wi, Ricky nan bouzen. Avè m li jwenn cheri. Gade, a e pa kilòt m t ap mete. Gade. An ki fè Ricky ap pran fanm sou mwen la a? Ricky byen fèt. A depo bounda li, li pa menm gen lajan nan bounda li epi l ap pran fanm deyò. Avè m li jwenn tou. Zen sa poko ap fini non. Fò m konn de ki prevyen, fò m konn kot kilòt sa a soti. Ki mèt kilòt sa a? M pral dèyè l nan bouch la. Lè n ap byen gade, franchman gen kèk bagay ki kòmanse ban degou. Jèn fi alèkile pa nwi pou kite lakay yo pou 22 jou. Se nan baz y ap vire, lavi ap gaspiye. Paran menm ap depanse nan edikasyon pou avni ka asire. E frè, e la, e la, e la m pral resevwa w lan, ok. Donk, sa se chanm m kite pou ou. Zigi ap byen pase. Donk, Gade yon frè mesye. Gade, gade, gade kado byenveni, papa. M jwenn ki anvlòp pou mwen kòm byenveni. Men gade la yo janti mesye. Pa vin kay la souvan. Chèt! Oh! Bon, bagay malè nèt. Fò m rele pare pou m di sa m jwenn, sa m jwenn, sa! Fò m di madanm mwen sa. Wi cheri, m rive wi. Wi. A gade, ba, cheri, fò m vin o Kanada pou ete a. Non, bagay serye. Frè m gon kay, pitit, pa posib. Ah, bagay malè, gade m jwenn anvlòp de kòb kanadyen mwen, ou konprann? M jwenn sipriz, tout bagay sa yo. Wè. Ebyen, ebyen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Wè. Ebyen, ok, m ap, ok, pita, konnen dekalaj orè a, m pral dòmi. Epi n a pale ankò pita, chouchou. Wè, ok. Depi mouche sa vin la, li te fè moun yon lave asyèt, lave asyèt. Ey, gad mache si m pitit. Mwen met kò m deyò la. Aswè a vle di. De vakabon k ap gen nan klèb sa. Se leve m pral leve. Vakabon vin bare biznis mwen. Yon ansyen ti Simòn. Epi lè lave asyèt. Lave asyèt. Kounye a fanm ni dlo pa t konn fè sa pou li a pa vre. Li manje nan tout asyèt yo menm yon asyèt moun nan pa ka lave. Hey, an mòd gaoutan, ewe. Gaoutan. Ala de zen. Nan yon gran kay konsa pitit nan yon gason ladann cheri ou konnen pou ap vin manje, manje, manje je wa ala bon afè se nan 2 jou m tap mete w deyò. Gen la fè yon jounen nan asyèt sa. Ni lè ap mache sou mwen. Kòman m pral fè sa la? Kòman m pral fè la cheri pou met kò m deyò? Gason pral gen nan klèb sa aswè a pitit. Fòm fon jan kanmenm met kòm deyò. Kay nan moman sa mesye a chwazi pou vin mare biznis mwen. Sa li vle fè la? Èske li vle jwenn kase konsa? Vens! Vens! Sa gen la frè? Frè, anfòm wi. Oh, gade se kodenn nan. Ayisyen ay Turkey. Ay Turkey? Frè Turkey. Konn sa pou mwen tout. Cheri, m ap wè w aprè, ok, wi. Frè depi w vini la e yon sèl bagay ou regle wi, telefòn, telefòn, telefòn. Ou konnen frè m regle biznis yo, m kite gen travay, timoun yo, madanm mwen. Ah wi bon, gen sa vre. Men madanm ou konnen kote w vini. Manman l okouran. Wi donk se pa yon rezon pou l ap pede rele w chak segonn konsa. Ou konnen dam blanch sa yo kòman yo ye. Jalouz. De zen. Se fè m vin san li m ka byen pwofite. Wi. Ou pa t ap janm ka nan moun sa yo. Ou konn bagay yo. Bon sa n ap fè aswè a la menm? Fò m bouje, fò m sòti. Frè, isi, isi, oh, wè jan l fè frèt bò isi a, frè. Moun pa sòti leswa, non. Frèt pou pa frèt, fò ban m on ti woz. Fò m bouje. On ti woz. Wi, on ti woz. Mari Woz, men djaz la. Fò m bouje. Kounya, kounya, frè. M fin manje tèki a la, epi aprè. W ap bouje. M ap bouje. Frè, m pa ba w manti, petèt on lòt jou, ou wè sa m di w la, men pou aswè a, aswè a m pa konseye w paske menm meteyo anonse tanpèt de nèj, lari bloke, ou konprann? M pa pran nan ou fèk vini. Depi anvan m pa avè w, m di w m ap vin byen manje, byen bwè, sòti, ban m ti woz mwen, m enjoy mwen apre m tounen. Men frè m poko wè. An palan de ti woz, ou pran nouvèl manman? Frè, nou gen anfòm wi. M tande w pa voye kòb bay moun yo Ayiti, w ap byen viv Kanada, gad gwosè kay ou. Ou pa voye kòb bay moun yo Ayiti. Kilè m ap redi di nan de pyès kay a Pari. E nan de pyès kay ou a Pari? Oh wi. Men bagay a Pari sa. Dat ou a Pari? Bon, pou m ba yo, Pari pa Kanada, daprè sa w fè m konprann. Wi. Bon, Kanada tou, fò w travay di, ou konprann? Ok, ok. Donk, M pa konnen kòman bagay yo ye. Bon, bagay yo aswè a se sòti. Bon. Sòti antre avèk ti Woz. Hey! Bon isi an, bagay sa e peye wi, e pou kòb wi medam yo fè bagay sa. Monchè. Gen kòb. Mwen tap Kanada renmen djed monchè. Ah wi? Ah e sa m aprann nou. Bon frè gade w kite djed pa w pouse. Ah. Men lòske w piti san djed wi. Medam, medam isi yo menm m pa twò sou yo paske e kòb e dèyè kòb yo ye ou konprann men. M ap travay di pou m reyalize sa m reyalize la, ou konprann? Monchè, depi w ap pale sèl, bon travay di fò voye kòb bay fanmi yo. Ah, ou menm se blan. Banm ti woz mwen an blan. Ah, ok. Ah, ah. E konsa? Yo kou, yo renmen Dye, depi w Dye, Depi w Dye, egzat. Wè. Ebyen, ou pa wè pa m nan? Non, bon, m pa janm gen tan, ou wè sa m di w, m pa janm gen tan, m tou, m ap travay, ou konprann? Donk, m se yon moun ki bizi, ou konn sa m di w lan. Ok. Bon, antouka, ou te di m ap pran konje mwen pandan 2 semèn mwen an. Ou non, mwen la, mwen la. Ou pa vire avè m. Wi, men pou vire an, gen aswè a, aswè avèk demen si Dye ve, se si ke li pa evidan, ou konprann? Kòman li pa evidan? Donk, non, paske yo anonse tanpèt de nèj, ou konprann? Donk, frè, aswè a, li pa evidan vrèman pou n sòti, ou konprann? Donk, sa n ap fè, ou pa grangou, ou pa grangou, ou pa vle yon bagay pou manje la? M ap pran ti bagay, m ap pran ti bagay, wi. Wi, m ta pran yon ti ji la, yon ti bagay m pase nan bouch mwen. Ok, men kòm menm sa, m ap pot ji an pou ou talè. E turkey an, m te fè li pou demen si Dye ve, ou konnen demen se e gran jou an, ou bay Thanksgiving, m pa konnen kòman blan an rele bagay sa. E m gen yon ti pwason la, yon ti pwason sote, w ap pran bagay? M ap pran bagay. Ok. E poutèt sa m renmen fouye frè m nan. Tout sa w ba li, li pran. Ah wè, fò bay frè m nan. Tout sa m bay vye frè m nan, li pran. Ebyen ou mèt, m mete l la pou ou. Ou al chita pou manje. Epi bon, ji an. Ji an mwen, sa sifi? Sa sifi. Wè. Ebyen frè, bon, al chita, fon chita pou manje non. Ok. Walls. Yes, sa bon kanmenm. Zen an melanje nan menm la wi pitit. Men sa k pase ankò? Men mesye a mande pou l al nan klèb. E konsa moun etero sa yo ye? Mwen menm, mwen menm, ou konnen, se pa son se bon patnè m sipòte w nan sans sa. Wouyy, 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 sans kisa? Nan ki sans kisa? Ou konn tout bagay. Mwen menm se zanmi m ou ye, mwen asepte w nan sans sa, m arive m pran kay mwen. M rayi lè w fè m chawony. Ou pa konprann sa m di w lan. Men pandansetan la, zen sa a myèl nan men w la, kòman w pral jere sa la? Bon, sa m fè non? Kisa m ta fè la? Bon, gon ti konprime m konn wè nèg yo bwè Ayiti. Ki se pou ta di m kon bagay konsa. Mwen se madanm mwen te vini avèk yon ti bwat la pou l fè timoun yo dòmi. M kwè ke gen kèlke grenn ladan. M kwè fò w tande pale de ti konprime sa k rele sipotadin. Sa w di m la? Yo ba l yon ti non k rele ti polis. Ou konprann? Ou gen la? M gen la, men fò w ta fè sa trè pwofesyonèl wi. Konbyen m ta ba li la? On sèl? Ba l 3. Men s on ti konprime ki fò anpil. Sa w di m la? Ebyen m ap ba l 4. Oh! M ap ba l 4 se pou l dòmi nèt. Si w ba l 4 epi l tou dòmi nèt li pa janm leve men l. Ah! Mwen se ap mouri pitit. Ak de gen pou l mouri an. M ap ba l 4 cheri l ap dòmi jouk li jou. Epi men met kò m deyò. Men pitit, grenn sa m konn tande pale de li wi. E grenn moun, mouche sa ka manje depi se sa ki nan kay la wi. Ebyen, prepare malèt la epi demen si Dye ve. Sa w di m la? Kote grenn nan ye? Kote li ye la? Fò ranje w, m ap chache w e ou mèt al nan kwizin nan m ap pote l pou ou. M ap fin fè Men kòman w wè, kòman w te ka ba li l la menm? Monchè, mwen se yon sèl fason w te ka ba li l. Fò w trè pwofesyonèl wi. Fòk se yon ji pou ta fè pou li, pou ta blende l. Li te mande m yon ti ji talè a. Li te mande m yon ti ji, m menm te sa m potko ka ba ji a. M pa ba ji an manbo. Ebyen tou jere sa, lè w rive la, w ap sòti menm. Al tcheke grenn nan pou mwen, m ap nan kwizin nan, m ap tou fè ji a pote pou li. Ebyen tou pwofite menm. Ok, m ap fin tape yon bagay la epi. M ap nan kwizin nan, w ap pote l pou mwen? Ebyen ok, m ap pote l pou ou. Tanpri wi, fè sa pou mwen wi. M ap fè sa pou ou blòdè m, ok. Ok. Alright. Ah ou wòz pitit. M byen avèw anpil, m jere sa, men sèlman si nèg la gon kòd kase, pa rele m non. Gen pitit. Men mwen menm m vire wi la. Wòz, wòz. Sa gen ankò, sa gen ankò. Wòz, vin ba non. Bon se. Wòz, prete m ti tèt kòb la non pitit, m pral nan klèb la m pa gon goud. Kòm si w pral nan klèb sa jan w ap kraze kò w la pou al nan klèb sa pou pa gon goud. Wòz pitit ak klèb la m gen vakabon pitit fò m gen kòb pou m kale gran fanm mwen. Pou ba w kay pou fò w la tou kounye a pou m ba w kòb pou vakabon tou le de dèyè. Sa m ye la. A pa santi w fè frè m nan kenbe m nan bouzen. Men monchè deyò, al deyò al ap enjoy. Wòz, se ti tèt kòb la prete m. Mwen menm pa nan mouvman sa ankò menn. Epi lè w ap sòti, w ap frape pòt chanm mwen an, m ap ba w bagay pou sòti. Wòz, Wòz, sa w gen la? Men bon bagay m ap fè mèt lan. Hein? Bon bagay m ap fè. Rose, konbyen kòb w ap ban mwen? Ah monchè, jis frape chanm mwen an lè w prale, m a jere w sa m ap jere w la, ok? Ah, bon bagay serye wi. Ok, ok. Dakò. Hey, manman. Hey, gad ki jan grenn nan fè poud. Oh. Hey. Oh, pita pi, an pete fyèl pitit mwen bon, Jezi. Èske l parèt anba? Antre. Frè. Wi non, kot je w? M anfòm man, ou konnen andan asyèt yo m ap lave an men. So m pase tout andan asyèt yo. M manke bliye sa wi. Kòman w ye la? M anfòm wi, m t ap tann ji a. E pa fòt mwen non ki fè m pran tout tan sa paske m t ap lave asyèt yo, ou wè sa m di w la. M manke bliye wi. Genlè m anpil travay pandan m vin la. Ah pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. So sinon ou anfòm, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi, vakans mwen ap byen pase, sèl bagay m konnen pito w al ban m yon ti woz la. Ah ou mèt poze. E pa gen pwoblèm. De tout fason mwen anba, si toutfwa ou bezwen yon bagay ou annik rele m ok. Ok. So m pote m pote pou ou. Ale. Ok. Yeah. Mesye, jan m te fè sa mesye. Se pran tan pou l pot ji a ban mwen wi. Se pa de ji k pa gen nan peyi sa non. Se m fatige man. Ah, e aswè a fò m al dòmi mawoz man. Shit man, m genlè gen dòmi. Lavi pap di ou pa janm konn demen sa k ka sere pou ou. Kenbe la. Mal aji jodi demen pa gen pèsonn ki pral peye pou ou. Kenbe la. Sa w ap tande se dlo nan je. Kenbe la. Pou ki w vle afwonte tout gwo danje. Kenbe la. Shit man. M fatige la. Wow. Shit. M genlè janm mwen la m pa pral dèyè mawoz la non. Kèt man, dòmi an vle kraze m la. Se pa chak jou w ap jwenn moun sipòte w kenbe men w. Pou fon ti mache, ou dwe chwazi sa k ap bon pou travay pou demen w. Pou sa ka mache, sa vle di pou sispann fè twòp eksè, ase di ke lòt moun. Shit. M al dòmi m vin pou mari m la e m al dòmi mawoz aswè a la. Ou ka fè pati nenpòt vye sektè, men sa pa vle di ke se yon moun ki. Aswè a ou pral leve moun cheri, ou pral monzi moun. Ou ka pa genyen, wi, wi sa ka rive. Men fòk ou konnen kwoke chapo w kot mò ka rive. Tout kategori konfondi, no pas pou ki. Pa rete konte sou bon zanmi, ou k ap soufri. Ni ret kanpe tann lamann tonbe, jou k ap pouri. Ou ka fouri, jere de men w pou w ka souri. Lavi pap di ou pa janm konn demen sa k ka sere pou ou. Mal aji jodi demen pa gen pèsonn ki pral peye pou ou. Sa w. Pou ki w vle afwonte tout gwo danje.